M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ye patnè, bonjou. Bonjou. Ok frè. Ou wè m salye w pa panse se kontan m kontan avè w non. Kòmsi plizyè fwa pou yo pale avè w pou yon sèl bagay. Deja ou vin la m di w e pa ou m ap bay leson an kounye a ou vin kanpe la ankò. Ou byen konnen kiyès m ap travay avè l deja. A kiyès m ap travay? Premye minis Doktè Ariel Henry. An ou te konnen epi w te vin kanpe la. E pa wont m fè w non. Mèsi. Non ou pa bezwen di m mèsi, e pa wont m fè w. E pa ou menm m ap bay leson an, ou deja konnen se premye minis lan. Silvouplè deplase. Ok, avan w ale talè talè. E tou di m konbyen kesyon ou ta renmen m poze premye minis lan jodi a? Premye minis la ap reponn a 3 kesyon. 3 kesyon? A e si m vle, pawòl pa w ou bay la. Ou mèt ale wi frè. E ou menm Ariel tou, kounye a w ap parèt menm? A yon lè y ap pran plas la, m ap kite yo pran li nèt menm. M ap bliye konn, m ap bliye si w t ap peye m. Ou deja dwe m deja. Ou wè ou fè m bliye, ou fè m bliye m manke pa di w bonjou. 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 Mwen anfòm gras a Dye. Ok, Moïse la, m pral fè nou jwe la, m pral poze nou kesyon pou nou reponn. M p ap pale anpil jodi a. Ou pa ka di w p ap pale anpil jodi a, enben w pran klas la nan men m. Kounye a konbyen kesyon ou ta vle m poze w la? M ap pran 3 kesyon. An, 3 kesyon e konsin nan ou menm avè lòt nèg la, talè nèg la di se 3 kesyon pou m poze w, kounye a ou menm ou di se 3 kesyon w ap pran tou. Dayè m fè sa m vle, lekòl mwen pou mwen dayè se leson m ap ba w baz, ou pa gen sa pou di m non papa. Ok. Èske w ka di m nan tout kòb yo pran, nan tout kòb Ayiti yo pran ou menm, ou menm pou kò w, ou ka di m konbyen pousan ou pran, ou pran nan yo? 85 pousan. Oh! Ou menm sèl ou pran 85 pousan nan lajan peyi a? Tèt chaje. Pa gen moun ki konn sa? Nou tout konnen. An, tout moun konnen? Enben ok, m ap vini. Bonjou Moïse, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Mwen pa twò anfòm. Ah ok, tout bagay pa twò anfòm. M pa menm bezwen mande w sa k pase. Moïse, pandan m ap pase, m wè ou menm avè Guy Philippe te ansanm, m wè nou t ap, m wè nou t ap mache, nou t ap pati. Ki kote nou ta prale la? Nan kapital lan. An nan kapital la? Epi m wè nou t ap pale yon ti koze. Se kòmsi se yon konsin nou t ap pase. Poukisa nou t ap pase konsin sa la? Pou n al toure kòn avèk Ariel Henry. Ah, ok, pou n al twoke kòn avè Ariel Henry. Tèt chaje, pou nou ka fè l kite pouvwa. Kilè n ap fè l kite pouvwa la? 7 fevriye 2024, l ap kite. Ah, 7 fevriye 2024, l ap kite? Oh! Menm mwen m t ap kontan si nou te fè sa vre. Nan ki fason n ap fè l kite pouvwa la? Nenpòt fason. Ah, ok, nenpòt fason. Pa gen pwoblèm. M ap vini, m ap tounen sou ou ankò wi. Ok, Ariel, m tounen. E kilè, kilè w konte pran ti rès kòb ki rete a menm? Mwa sa. Oh! An nan mwa sa la w ap pran ti rès kòb ki rete a? Ok, m ap kòmanse yon fraz pou w fini l pou mwen. Se ou menm ki mete nou. Nan sa nou ye a. Sa w ap fè a, sèl kote w ka fè l se nan. Peyi Dayiti. Wi, sèl Ayiti ou ka fè sa w ap fè a. Gen anpil moun ki mande pou kite pouvwa wi. Ou panse tout moun dakò pou kite pouvwa? Tout moun dakò. An ok, tout moun dakò? Ou panse tout Ayisyen dakò nèt pou kite pouvwa? Yo tout dakò. An yo tout dakò epi ou rete la toujou. Mesye o! A ou byen konn kisa nou bezwen. Ou konn kisa peyi a bezwen. M ta mande w 2 bagay peyi a bezwen la w ap site yo. Se vle w pa vle fè yo menm. Ok. Daprè ou menm, kisa w panse peyi a bezwen? 2 bagay. Nou bezwen lapè. Wi, lapè. Kisa ankò? Nou bezwen sekirite. Wè, wè. Ou konn bagay yo wi. Gade jan w site yo byen, men pou fè, kòm tou w te di m, gang pa ka bay lapè. Se pouvwa pou kite. M ap vini, papa. Moyiz, si w ap ban m respè pou sa m ap fè a, poukisa w ap ban mwen? M pa vle touse lè moun mouri pou w ap onore. Ah, ok. Ou pa vle se lè moun mouri pou w ap onore yo? Ou tou ban m respè a. Mèsi, mèsi tande frè m. E se Ariel. Ki enplike nan tout bagay sal anndan peyi an. Oh! An e vre? Pou peyi a ka bon kisa nou oblije fè? Nou oblije demaske Ariel nan tèt peyi a. An! Nou oblije demaske Ariel Henry nan peyi ok m konprann m konprann.